Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi paw, sè paw, Sayoud e chenn Kreyòl. Byenvni sou chanèl nou an ou menm ki fèk abòne e mèsi avèk ou menm ki te abòne ki toujou rete ansanm avèk nou. Mèsi avèk ou menm ki toujou kòmante anba videyo nou yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou like videyo nou yo. Ok, so, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la ki ap gade nou, n ap mande w pou ou fè sa rapid, ok? Nan pa pase lòd nan, m pap di rapid. Fè sa pou nou, n ap vrèman, vrèman kontan. Mèsi pou anviwon 130 abòne ke mwen deja genyen. So, m swete avan mwa sa fini, pou nou fè m rive avèk 300 abòne. Please, ok? 300 grenn abòne. Fè m rive. M ap vrèman, vrèman kontan. So, videyo mwen fè jodi an, se pou mwen ka kouri vin di nou yon bagay. Si nou wè mwen kanpe sou temwanyaj ke mwen t ap bay lan, se mwen resevwa yon comment, yon moun ki ekri mwen an prive, yon moun ki ekri mwen an prive, e gen d'autres personnes ki ban mwen konsèy la tou. So, mwen pa kanpe sou li, ok? M pa kanpe sou li. Men moun nan di m konsa, sa w ap fè a li vrèman, vrèman bon, men se yon temwanyaj, mwen menm mwen pa t ap ko bay li, fòk ou tann ou genyen plizyè moun, paske gen moun, si ou fè ide sa, li pa dekouraje m non, li di si ou fè ide sa, se ke gen yon travay ki ap fèt atravè rezo, paske ou pa konnen ki jan de moun ki pral tande temwanyaj sa. Li di tann ou gen yon nonb dabòne, epi pou fè mesaj sa pase sou Facebook, pou fè l pase avèk yon kantite de moun. So, m te di mwen t ap vin pataje sa avèk nou. M pa konnen, m pa konnen. Kisa nou panse? N ap di m kisa nou panse nan kòmantè yo, paske mwen te jwenn anpil kòmantè ki te di m ke yo bezwen fin tande rès temwanyaj la. So, m pa t vle kouri kanpe sou li konsa, paske si m te gen yon bagay mwen te kòmanse fè mwen kanpe l san ke mwen pa di nou, li se yon mank de respè. So, m te di mwen t ap pataje sa avèk nou, epi m ap tann reyaksyon nou. So, moun nan di m, se pa di li pa di m pou mwen bay temwanyaj la, men se yon konsèy li ban mwen. Omwen, tann ou gen yon nonb dabòne, epi pou konnen w ap pataje mesaj sa avèk yon gwoup moun, e ke gen moun espesyal ki pou tande jan de temwanyaj sa. So, ou pa dwe kòmsi mete w twò konnen lè yon moun ba w konsèy, ou sipoze reflechi avèk sa moun nan di w la, epi pataje l avèk d'autres personnes. So, se sa k fè mwen te vin pataje l avèk nou. Mwen pa konnen kisa nou panse, n a di m kisa nou panse, paske se yon ve mwen te fè avèk Dye. M te di, depi mwen leve nan aksidan, m ap temwanye pou li kote m pase, ok? So, m toujou fè sa, m toujou fè sa nan tout legliz m pase. M toujou temwanye pou Bondye, ok? So, youn nan kòmsi temwanyaj mwen te di m ta fè, se lè mwen ap temwanye pou m gen yon pwojektè dèyè m nan, epi m ap pwojte imaj operasyon m nan. Men mwen poko janm fè sa, mwen montre moun imaj lan nan telefòn, m montre yo l, men mwen poko janm pwojte imaj lan pou tout moun ap gade. So, m ta renmen pou m ta fè sa pou nou, paske m ta renmen atravè mesaj sa m pral bay la pou gen yon moun ki ta nan yon move chemen, ki ta chwazi pran yon bon direksyon. So, se sa mwen te vin pataje avèk nou jodi a. Videyo a p ap twò long, ok? M ap tann nou. So, di m èske mwen mèt kòmsi fè yon ti kanpe sou temwanyaj lan, m a bay li lè m gen yon nonb dabòne, oubyen èske mwen mèt just kontinye avèk temwanyaj la. M konnen n ap anvi tande l vrèman vre, paske gen moun ki t ap ekri m ki di m yo bezwen fin tande rès temwanyaj la. So, m ap tann konsèy nou, comment yo ouvè, m ap tande tout sa nou ap di m nèt, paske mwen la sou YouTube lan pou mwen fè sa nou bezwen mwen fè pou nou, depi se pa yon move bagay, ok, depi se pa yon move bagay, li p ap mennen m nan yon move chemen, mwen prè pou mwen fè l pou nou. So, m ap tann repons nou. And pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, fè sa pou nou, ok? Fè sa pou nou. Mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo. Nou renmen nou anpil, anpil. So, epi pa bliye, ale gade lòt chanèl YouTube ayisyen yo, paske gen anpil bèl chanèl YouTube ayisyen ke mwen toujou renmen gade yo, ok? M toujou renmen gade yo, w ap jwenn bèl leson ladan yo, e w ap jwenn fun, tout bagay sa yo. So, m ap tann nou, se te ti bout videyo sa m te pote pou nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo.